a wi, men twou Pipo a wi. Pipo a wi, men twou Pipo a. Pipo a wi, men twou Pipo a wi. Pipo a wi, men twou Pipo a. Si w bezwen yon twou ki pou fè w souri, Pipo l ye, Pipo l ye. Si w bezwen yon twou ki pou fè w fè it, Pipo l ye, Pipo l ye. Si w bezwen yon twou pou retire strès, Pipo l ye, Pipo l ye. Si w bezwen yon twou pou al abòne, Pipo l ye, Pipo l ye. Pipo a wi, men twou Pipo a wi. Pipo a wi, men twou Pipo a. Pipo a wi, men twou Pipo a wi. Pipo a wi, twou Pipo tout kote. Deborah. Mwen, bon, m pa nan tèt ou. Ban m yon ti chita kote. M pral kanpe. Apa m pale avè w ou pa reponn mwen, Debo? Manman, depi lè papa m fin mouri a, bagay yo pa bon pou nou menm. M pa ka al lekòl, m pa ka manje, m pa ka bwè, anyen menm. M te kòmanse al lekòl, m vin pa ka al ankò. Kounye a nan lari a, lè m wè timoun yo pral lekòl, sa pa fè m byen menm. M pa byen ditou. Chak jou, n ap dòmi sou po vant nou, n ap leve sou po vant nou, nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Deborah, m konnen se papa w ki te tout ou. Men kounye a papa w pa la, li mouri. Men se mwen menm ki tout ou. M ap fè sa m konnen, sa m kapab pou m ede w, pou m mete w lekòl, pou m ba w manje. Men ou konnen Bondye pa janm bay pèn san sekou. Bondye di w frape, l ap louvri epi chèche, w ap jwenn. Sa w fèk sot di la? Bondye? E sa k fè m wè chak jou w leve w chita nan Bib la, ou nan Bib la, ou pa janm soti pou w al chèche met kò w deyò pou w al chèche travay la? Ou chita la nan yon Bib Bondye, Bondye, Bondye. M pa janm wè sa Bondye vin fè pou w la non mwen. Deborah, m pa vle w pale konsa, tande. Wè si se pa t Bondye jounen jodi a w pa t ap la. E se li menm ki pran swen nou. Depi kilè w manje? Kòman w fè kanpe w respire toujou? Hein? Donk, m pa vle w pale konsa, tande. Paske se Bondye ki pwoteje nou. Oke? M konnen mwen la pou m ede w. Ou pa bezwen tris. M pral sot nan lari an, m pral dèyè yon travay, epi pou m ka mete w lekòl pou m ba w yon pen kotidyen, tande. Epi m pa vle w pale konsa, tande. Bondye sèl sovè pèsonèl ou, oke. Aprè li pa gen lòt ankò, m pa vle w pale konsa. M ap vini, mete chèz yo anndan, m ap vini. Ou tande? Pa grav. Non, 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 Bondye bon. E pa Bondye k pwoteje w? Fi a chita la on Bondye, on Bondye, on Bondye. Chak jou l leve l chita nan yon bib, li pa janm chache anyen pou l fè, l chita la nan yon Bondye, Bondye. M pa janm wè kot Bondye sa pot manje pou nou non. Pito chak jou m leve m ap dòmi grangou leve grangou, epi yon Bondye chita la nan yon bib. Pito m fin penyen m ap fè pipi. Gad yon solèy. Kyèt, pa gen kote la pou chita menm. Oh! M lakay mwen, m pa santi m byen. M vin sou plas la, m wè se menm bagay lan. Gad on solèy mezanmi, chalè a nan kò m la. Vin la m pa jwenn yon moun pou m ta pale la. M genlè vin la pou granmèsi. Men non mwen m te chita m te bay de blag, m chita lakay la m p ap fè anyen. Gade kòman vil lan fini mesye. Oh! Oh! Men sa se youn nan timoun m te lekòl avèk yo òfenwa lan. Èske se pa li menm? Kiyès nan medam yo? Nan 3 medam yo kiyès? Temwen kiyès, kiyès, kiyès? Èske se pa Dadou sa? Ban m gade pou mwen, paske mwen manzè sanble ak Dadou. Dadou? Oh, Rose! Kòman w ye, ma chérie? Kòman w ye, cheri? Mwen byen, ou menm? Ou bèl wi, madanm. Mèsi, cheri. Kilè w antre? Avan yè wi, pitit. Kote w pral la kounye la? Yon ti mache, m di m chita lakay la, m santi m raz, pitit, m di ban m fè yon ti vin monte sou plas lan. Ebyen, chita non, cheri. Oh, mèsi, men gade li, kòman w fè bèl konsa, madanm? Ah, pitit, ou konnen m ap rele sou kò m. Ban nouvèl lòt medam yo, pitit. Yo trè byen, ma chérie, gras a Dye. Ou bèl wi, cheri. Gade kòman tèt li bèl. Mèsi, cheri. Ou bèl tou wi. Ah, ou konnen, pitit. Ban m nouvèl medam yo, pitit. Ban m nouvèl medam yo. Medam yo la, cheri. Yo la, yo la nan peyi a, ou konnen. Kote lòt pitit la ankò? Sa k toujou ap tire boulèt sou mesye lè li konn ap fè kou chimi an. Wè kiyès wi? Oh, Magdanaël! Takinòt! Kote li? Magdanaël la, pitit la ap fè gran lam de li menna. Se menm ta renmen wè l. Pandan w ap pale de li a, e pa li, e pa l ap vini? Sa w di m la? Oh, gade li vre, gade. Oh, apa l chanje, pitit. Jan w wè a, pitit mwen. Dadou. Cheri. Oh, Rose. Mande m ap mande pou ou la wi, pitit. M anfòm, kòman w ye? Kòman w ye menm, cheri? Kilè w rantre Ayiti? Ah, avan yè m antre, pitit. Sa k pase w la menm? Kòman? Bon, anfèt, ou konnen. Kòman w senp konsa, ou san bijou, san cheve, jan w renmen bagay sa yo? M gen lontan m ap mete bagay sa yo, medam. Oh my God. Li pa regle anyen nan lavi m. Kounye a m vle chanje vi m. Ou try sa w di an? Yes. M vle chanje vi m. Ah, mwen m panse avèk tèt pantalon an m vin la wi. Kòman tèt pantalon? Kòman? Men m fè tout vi mwen m ap mete tèt pantalon, li pa itil mwen anyen. Oh my God! Anyway, gen dwa sa l di an, li ka gen rezon l ki fè l di l. Men sa k pase, vini, vin ban m ti detay, sa k pase k fè w chanje konsa? Sa k chanje vi w konsa, pitit? Wi, ban mwen, ban mwen. Ban mwen, li toujou gon zen pou l bay moun. Pitit, nou konn legliz ki sou gran ri a, Tabènak lan? Ou pa konn Tabènak lan? Wi, m konnen. Pitit, m al legliz Tabènak lan avanyè. Mwen rive pitit medam, mwen jwenn yon pastè k ap preche. Sa pa janm chanje mezanmi. Lè m di w pastè a preche byen an, pastè a tèlman preche byen pitit prèch lan mache nan san m. Pitit anfen! Sa mande m pou m pran Jezi. Eden, se pou pastè a w al legliz la? M pa al legliz pou pastè a, m ale pou m genyen l, men pou m beni nanm mwen tou. Sa w di m la? M pa konprann sa w di an. Jan w tande l la. W al legliz pou nanm ou oubyen pou pastè a? M pa ale pou pastè a sèlman, men m ale pou m, pou toulè de. M ale pou m chanje vi m, m ale pou pastè a tou. Ou pa konprann. Kisa w di m la, Magdanaël? Anfen, deyò a pa gen anyen k serye, medam. M deyò, m deyò twò lontan, pa gen anyen k serye. Kounye a Magdanaël nan pastè w ye? Tout ansanm. Pou toulè de, an menm tan. Magdanaël, sa w di m la, pitit? Poukisa w pa konvèti tout bon ou fini, cheri? Ban m di w pawòl. Men, yo te konn toujou di, Ayisyen pa renmen wè byen pou Ayisyen parèy yo. M te konn se manti, wi. M pa t janm panse si antre nou, li te ka konsa pou mwen. Se di m di nou m jwenn yon pastè, wi. Se di m di nou vi m pral chanje, wi. Bon, kilè. Pou sa la, mwen oblije, nou oblije ap gade m, ap si, ap Oh, ou genlè fache, ma chérie. Vini, ma belle, vini. Oh, depi pa wè w kounya pou ta vin fache. Depi lontan ou renmen fache, madanm. Ou pa chanje. Ban m di w pawòl. Oh, ok, anyway, ann kite bagay sa. Vini, pitit, vini, vini, vini. Vini, vini, vini. Mwen rann mwen kont ke, franchman, nou egri de pastè a m pral jwenn nan. Pa bezwen fache pou sa. Gad Magdanaël, mesye. Sa k pase manzè la menm? Kounye a men jip Magdanaël prèske rive sou do pye l, li konvèti. Bon, pitit, li gen dwa fè yon bagay serye vre, non fò n pa di sa, non. Li ka fè yon bagay serye vre. Bon. Sa w panse? Si l chèche deyò a, l pa jwenn, l al chèche anndan legliz? M dakò avè l. M dakò avè l. M sezi wè Magdanaël. Mwen m ta pran tou. Ou konprann? Domaj ou pa ka konn pastè. Sa w ap regle pita menm madanm, sa k genyen menm? Ah pitit, m poko konn kote m prale pita, kisa m ap regle pitit. M ap fè yon ti tan la, aprè sa e lakay mwen m ap antre, ou konnen. Mezanmi. Bonswa medam. Oh, ou te konn resevwa yon moun? Mwen menm. Konsa mesye a vin monte sou moun konsa. Gade pa mwen mesye. Kot mesye a konnen avèk kowona sa l gentan ap vin. Annik parèt w ap vin manyen moun. Fon ti bak, fon ti bak, fon ti bak, fon ti bak, fon ti bak sou moun. Oh oh. Si m gen kòb wi. Fon ti bak sou moun mesye ak ou gen kòb wa. Ki kòb posib ou gen konsa a? Jan m wè w la ou ka gen kòb. Li genlè gon ti bagay sou li grenay la byen itil ou wi pitit pou peye taksi pou al lakay ou. Fon ti bak! Anben bay wè kòb wa non. Men Magdanaël gade pou wè. Pa manyen moun mesye. Pa manyen moun, ale, ale, ale. Se pou sa l tou gen li pa menm gade sa moun nan, pa manyen mesye. Ou pa gen kòb ankò? Oh oh. Ah, mesye pa menm benyen menm gade. Gade deplase w la. Soti sou mwen mesye, soti, soti, ale. Ale fè wout ou, ale. Oh oh. Kote mesye sa soti? Depi yo wè bèl fanm, tèt yo cho. Se tan gate sanm la vre wi pitit. Oh oh. M rele w vin la. Kounye a nou deboure l la wi. Kòb la genlè t ap grate li pitit. Li te bezwen moun pou l bay li. Mezanmi gad yon istwa mezanmi pitit. M tèlman kontan wè nou timoun, m tèlman kontan wè nou. Ah mwen m panse ou t ap bliye m mwen menm. Anfen. Shit! Se ou kèt. La pa gen anyen menm non mesye. Oh! Pa gen okenn machandiz la menm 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 non. Fò m mete bakòp la, memwa, bagay telefòn, ke radyo bagay sa yo. Kèt! Epi m dwe fò m peye dèt la. Kèt! Bagay sa menn. Pa konn sa m fè la non mwen. Yon pakèt kòb pou m bay la wi. E m panse jodi a, Bondye ap voye kòbo a la kanmenm. Bon, sa m ap fè la, ban m aranje m pou m ouvri la, pou m ka tann sa Bondye ap voye pou mwen an la, jounen jodi a la. Kèt! Plis la ap blaze nan men m la, mesye. Nan biznis la la, a kisa m fè la? Cho, cho, cho. Cho menm. Sa yo. Yon ti radyo konsa, l ta vann. Pa gen kòb vre, pa gen kòb nan peyi a. Bonjou mesye. Bonjou madam. Bon, yon ti enfòmasyon m te vin mande w la, m pa konn kòman w te ka ede m. Ki enfòmasyon? Ou konnen mari m mouri, se li ki te konn ede m ak timoun nan. Kounye a se mwen k ap bat dlo pou m fè pen, pou m ede li. Donk m mete kò m deyò m vin la pou m wè si w pa ta ban m yon djòb pou m degaje m pou m jere l, pou m mete l lekòl. Sa w di la? M pa konprann. Mari w mouri, ou fè yon ti djòb. Ban m di w bagay. Gade la, ou wè la kote la pou gen moun gen djòb la, kote pou de moun travay la, gade pou w wè byen. M pa konprann. Se sa di w di yon bagay la ki trè senp. Ou di mari w mouri. Mouri dèyè l tou? Bon, jou l mouri an, se jou Bondye te vle pran l, mwen menm jou pa m nan poko rive. Bondye poko vle pran m. Se la se dlo w ap bat pou w fè bè, kontinye bat dlo a pou w fè bè, ou ka reyisi ladan l. Lè la ou benyen travay. M pa konprann mezanmi. Ou genlè pa wè nan je w menm non. Travay se libète mesye. Men se libète men ou wè m pa konprann. Banm di w bagay. Èske travay ou bezwen? Travay. Pa gen pwoblèm. Depi w benyen travay. Depi w benyen travay, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Pa parèt la ou mèt al pandye kò w la m ap ba w travay. Oh mesye. M ap ba w travay. Non, menm lè lavi an se vre bagay yo difisil se vre men Bondye pa di pou fè jan de djòb sa yo. Kisa w bezwen la ankò? Bon di w benyen travay. E pa travay ou bezwen, m di w ale pandye kò w la, m ap ba w travay. Bon, se swe ki di laverite, mesye. Jan de bagay sa yo m pa konn fè yo. Hein? Ou pa konn fè yo? On lè pou fè yo wi. Non, m pa konn fè yo. Ou bezwen travay, ou bezwen travay, mwen di w bagay. Ou pa bezwen travay, bagay m si w pa ka bay la, depase w lè w demann m la, tande m rega si dedan m travay mwen tande. Gad on tenten mesye. Ala imilyasyon, m ap pran. Granm maten moun nan vini, li bezwen travay, li bezwen travay. M ap ba w travay. Fè tenten, bagay sa yo. E vre, bagay nève m wi granm maten an la. M pa konn sa m fè la kounya non. Li nwi m la wi. Bon, Belinda, al met sa andedan pou mwen, apre sa tounen vin jwenn mwen, dakò? Ok, pas. Belinda, kòm nou sot mache, nou bouke byen se vre. Men, m te gen yon bagay pou m te esplike w, ban m pwofite di w li. M ap di w kèlke mo ladan l. Chak tan m wè w tris, m konprann sa k fè w tris la. Ou pèdi manman w byen se vre. E chak fwa w ap mache ansanm avè m, ou wè lòt timoun ap jwe ak manman yo, bagay, sa fè w tris, m konprann ou. Men, pa bliye ou kòmanse gen konprann, chak tan m ap fè labi m ansanm avè w. M di w, Bondye ranplase tout bagay sa yo. Kòmanse met sa nan tèt ou, konprann? Kòmanse met sa nan tèt ou, Bondye ranplase tout. Jwe a p ap regle anyen. Jwe a efase estrès vre, men jwe a p ap regle anyen. Dakò? E tire l, mwen menm, m te ka menm jan ansanm avè w, si m pa t konn lapawòl la, paske manman m mouri depi lè m te gen 8 an. Apre sa, papa m vin al preche Gran Ravin, papa m vin leve l di m l ap al preche Gran Ravin, m pa t vle bagay, apre sa yo rele m di konsa, li mouri. Menm kò a m pa t jwenn pou m t antere. Lè sa a, m pa t, lè sa a ou pa t twò gen, ou pa t twò gen bon lespri. Ou pa t twò gen bon lespri. Men ou tande l sa a. Ou konprann? Men, m konseye w, pa gen pwoblèm. Swa sa sale. Ok pas, kòm nou sot mache, nou fatige, m pral fè yon repoze m anndan. Epi ok, ale. M ap vini. Dakò? Solisyon. Papa, anfòm. Sa w ap fè la? M ap gade kèlke nòt. Ok. Oh, papa, ou abiye, ou gentan abiye ou pral sòti? Wi, m pral nan sèvis la. Jodi a mwen ka preche, m sipoze ale. Ok. Men, pandan ke ou di ou pral preche a, m te gen yon pawòl pou m te di w. Ok, ann pale. Bon, papa, m raple m ke ou te di m yon pawòl, sa toujou frape m e l toujou nan kè m, jodi a m vle degaje sa. Ou te di m, lè w te apèn vin ansanm a Belinda, ou te di m konsa, se yon timoun ou te jwenn pandan ke ou t al preche, ou wè l t ap pase mizè, ou te mande li, yo te ba ou l, ou te vin avè l. M byen konprann ou pa gen pitit fi. Ou ka gade l kòm pitit ou wi. Byen se vre. Men, ou se yon pastè. Ou ka rive, ou pran lòt fi ou marye paske manman m mouri deja. Ou konprann? Ap fè moun doute sou ou. Lè w di bagay sa yo, si w di l devan moun, w ap fè moun doute sou ou. Ou konprann? M pa renmen bagay sa. Bon, mèsi pou konsèy la. Men ou konnen tou, m pa ka fè bagay konsa. Pa bliye, m se pastè. Mwen gen yon asanble sou kout mwen. Ou konprann? Èske m ka annik foure men m pran yon moun pou m marye? Aprè yon semèn, ou tande relasyon an kraze. Se Dye ki pou ban m yon moun. Epi lè sa pa bon pou m marye. Paske m gen yon pakèt moun k ap swiv mwen. Ou konprann? Belinda, konsidere l tankou ti sè w. M toujou di w sa. E menm lè m pa la, fòk ou toujou konsidere Belinda. Pran swen li, ba l tout sa l merite. E trè byento m gen pou m al preche yon lòt kote, m poko konn ki kote m pral preche, men m gen pou m deplase, se ou k ap ki avèk Belinda. Men, Pou pran swen li. Papa, sa banm pwoblèm toujou. Lè wap di m konsidere Belinda kòm sè m nan, m pa konprann toujou. Manman m mouri depi a 8 an, se sèl mwen menm li te genyen. Pitit gason mwen, tout fidèl yo se pitit pastè a wi. Si m sòti m jwenn yon timoun nan lari, èske m ka kite l nan lari? Si m te vin di w sa, ou t ap di, papa ou mechan. M pa sipoze kite l nan lari. M sipoze pran li, e lè m vin ansanm avè li, ou sipoze konsidere l tankou sè w. Ebyen, ok, men ou di w pral sòti, papa. Nan ki peyi ou ale? M poko konnen. Fòk ou konnen m ap sòti, men m poko konnen. Ebyen, ok. Kite papa w ale. Priye mwen. Dakò, pitit gason. Dakò. Salut. Kòman w ye? Anfòm? Sa w ap fè la? Bon, m chita m eseye vin menm sa m ap fè la. Non, e kòmsi m wè e vizaj ou gon aksan egi ladan li. Vizaj ou make pwoblèm. Poutèt sa m mande w sa w genyen an wi. Ou tou wè sa m genyen, mesye. Ebyen ki pwoblèm ou gen ou ka eksplike m? Eksplike w kisa? Ki pwoblèm ou si w gen pwoblèm? Pataje pwoblèm nan ansanm avè m. Pou kalite pwoblèm m gen, m pa kwè m ka eksplike w yo non. M pa konn kote pou m kòmanse, kote pou m fini. Poukisa w pa fin eksplike m? Lè w fin eksplike m pwoblèm yo, w ap wè si m p ap ka vin ak solisyon. Se lè sa w ap ka di m p ap ka reponn ak pwoblèm ou yo. Pou pwoblèm m gen, mesye, ou kwè w ka rezoud yo? Menm si m ta di w pwoblèm pa di w, ou p ap ka fè anyen pou mwen. Ban m di w. Ou wè mwen menm? Yo rele m solisyon. Sa vle di depi w gen pwoblèm, se avè m ou rankontre, tout pwoblèm ou rezoud. Paske si se pwoblèm travay, si se pwoblèm lojman, lajan, m ka ba w ti bagay sa yo pap pap. M pa kwè sa non. Bon m di w cheri a. Sa e pa kouzin mwen an? Kouzin! Kouzin! Sa w rete ap fè la? E kò di van m vin chita fè la? Ou pa ka rete lakay ou pran van? Wè misye e vakabon li ye wi. Misye e pitit moun l ap mache ansent nan vil la wi. Gen konbyen madanm nan vil la pa pran swen pitit li. E sa misye ap mache fè wi. Ou panse e misye ki gen solisyon pwoblèm ou yo? Mwen konnen w se yon tifi ki gen anpil pwoblèm. Si w panse e misye ki gen solisyon pwoblèm ou, ou fenk kare nan pwoblèm tande. Al jwenn matant mwen tande. Men ok kouzen. Yo. Yo blòdè pa manyen. Yo, kisa w di demwazèl la menn ki fè l ale san l pa menm di m l ale a frè? Mwen esplike demwazèl la ki tip de moun ou ye. Ki tip de moun mwen ye frè? Mwen di l e pitit moun w ap mache ansent nan vil la, ou p ap pran swen yo. An e sa w fè? Wi. E sa w di demwazèl la menn? Wi e sa m di l. Yo, ou fè bagay pou m plen mouda w la wi frè. Oh, plen bouda m non. Yo, ou gèlè anvi mouri frè. M anvi mouri menm wi, w ap touye m? Yo, depi se avè m ou fè fas blòdè ou anvi mouri frè. Kaka w ap pale la. Yo, m ap plen mouda w frè. Kaka w ap pale. Ok, ou dwe pran baton tande frè. M ap tann ou. M ap tann m ap tann baton an. Enben ok. Make sa jodi a, m ap plen mouda w. Wi se kiyès? Se sè Magdanaël. Sè Magdanaël. Antre non. M pa konn moun sa non. Oh. Bonswa pas. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm. Ouh, ou pap konnen m non pas. M pa si tèlman E mwen k pou ta eksplike w kiyès sè Magdanaël la ye. Ok. Pas, semèn pase, ou te preche nan legliz Tabènak la? Nan legliz Tabènak? Wi. M te Ebyen se prèch w ap mennen m la pas. Vandredi? Wi, wi. Pastè, m ale legliz la. Jou sa se ou k t ap preche. Wi, se sa. Pastè ou bay yon prèch pastè. Ok. Lè m di w prèch la mache nan san m nan. Prèch la mache nan tout kò m pastè. Se sa k fè m al mande youn nan sè yo nimewo telefòn ou, li ban mwen l, epi m di m p ap ka rete sou nimewo telefòn nan sèlman, ban m adrès la. Epi m monte m vin kote w. Pou m vin mande w kouran Sentespri sa k travèse w la pas. Talè. Pou ban m yon ti bagay ladan l. E pa mwen ki t ap preche a fizikman. Wi, Men se ou m te, se ou m te wè pas. Ou te wè m byen se vre. Men se le Sentespri de Dye ki t ap gide m. Oh! Sentespri gide w byen pas. Sa ki travèse w la, ki te fè m santi m vibre a, m ta renmen menm Sentespri sa a. Ebyen, ou konn sa pou fè sè m. Sentespri de Dye, depi w chèche l w ap jwenn li. Ok, Bondye mete l konsa menm. Priye di, mete lafwa w nan Kris, epi sa w chèche a, w ap jwenn li. Sa m ap Oh, pastè, ou pa mal pale ditou. Ou di sa m ap chèche a m ap jwenn li? Ou sur ke sa m ap chèche a m ap jwenn li? Si sa m ap chèche a m ap jwenn li pas, bon mwen menm m pral met jenou m atè. Ok, wi. Oh, Depi w met jenou atè, sèvant de Dye, e pa sa. Se priye, m ap ede w priye, epi w ap jwenn sa w ap chèche a. Wi, ou mèt ede m. Ede m ak lafwa, pastè, paske m ta renmen jwenn sa m ap chèche a. Epi, Sentespri de Dye gide m, li te gide papa m avan. Pi papa m distribiye l ansanm avèk mwen. Kòmsi l pataje l ansanm avèk mwen. Men ou menm w ap distribiye pa w la avè m tou. Ok, li ban m mikwo, m pa gen pwoblèm, epi kèlkeswa kote l al preche, li ban m mikwo, m ale, m preche nòmalman. Epi kounye a, papa m vin rive, li pa la kounye a. Kounye a, m vin rive, chak kote m ale kounye a, dèfwa yo ban m dirije. Ok. Men se le Sentespri de Dye ki gide m. Ok. Dèfwa ou konn wè moun nan sou chè l ap preche, e pa li vre, se le Sentespri de Dye. Ok, ok, m konprann pas. Ban m di w yon pawòl ankò pas. Ok. Lè m fin sot legliz la pas. M al dòmi nan lasware. Pas. Mwen fè yon rèv. Mwen wè mache m ap mache nan yon wout ki tèlman difisil. Falèz agoch, falèz adwat. Epi devan m nan, gade m gen yon lanmè tèt chaje. M pa wè wout pou m pase. E dèyè m nan glise. Pastè, m santi m pral mouri nan rèv la. M santi yon men k frape do m. Lè m fè sa m vire m gade, oh oh, kiyès ou panse m wè? Pastè, ou menm an pèsòn mwen wè pastè. M tèlman sezi. Enben tande, sèvant, tande, tande. E pa mwen menm vre, se le Sentespri de Dye. Ou wè kounya ou dwe priye pi di. Ok. Ou konprann? Mwen konprann tout sa w di yo. Si m di w m pa konprann, fò w ta ka wè se nan manti m ye avè w. Men, pastè, ou konn sa m ta renmen w fè pou mwen? Sentespri sa k ap degaje nan ou a, pas, ki te fè m santi m vibre a, m ta renmen pou w pataje Sentespri sa ansanm avè m. Humm. Ou vle m pataje Sentespri a avè w? Wi, pas. An lon e an laj, m ta renmen sa. Bon. Pa gen pwoblèm. M ap pataje l avè w. Ann antre andedan. Oh, pas! Pa gen pwoblèm non. W ap pataje l avè m tout bon vre jan m bezwen l nan? Wi. Enben oke. Ann ale.